Beni w, Bondye beni w, zanmi YouTube, zanmi Facebook, Frè Mario tounen avèk ou ankò pou l kapab salye w. E li la pou l kapab anonse w bòn nouvèl sa a. E nou voye 2 mesaj pou ou deja, yon mesaj dapèl, sa vle di pou kapab vin jwenn Bondye, paske Pitit Bondye a te mouri pou ou, e sanl te koule se pou mwen ansanm avèk ou, ebyen kounye a nou pa ka nan jwèt ankò, se asèpte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou. Alò kounye a nou vin avèk yon lòt tèm pou ou ankò, nou vle diw pou moun ki chite yo, alò nou tap pale avèk zanmi ki poko vin jwenn Bondye. Men kounye la, n ap pale avèk moun ki chite yo, moun ki kite kay Bondye epi k al banboche. Ebyen, nou vini pou n di w retounen lakay Bondye, w a wè kontantman Bondye nan lavi w. Retounen lakay Bondye, w a wè kontantman Bondye nan lavi w. Ala bèl tèm n ap trete pou ou menm ki chite, ou menm k ale lwen. Ou kite Bondye, w al banboche, nou pral fè w wè sa. Nou pral li pou ou yon pasay e w ap tande l. Alelouya, nou kwè ke e avèk Jezi, e tout bagay prale byen. Se sa k fè nou swete ke pou tande pasaj sa, paske nou la pou nou kapab ba w lapawòl la epi pou kapab wè ou menm ki ale kite Bondye, èske l bon pou ou? Oubyen si w retounen, w ap wè kontantman Bondye anndan lavi w. Tande bèl pawòl sa. Nou pral li pawòl sa pou ou, se nan Lik chapit 15, vèsè E, alelouya, vèsè 7. Tande byen, m p ap li tout pou ou, m ap li yon sèl vèsè, epi n ap pale w anpil pawòl nan Lik 15 sa a. Tande, vèsè 7. Konsa tou, m ap di nou, va gen plis kontantman nan syèl la pou yon sèl moun ki t ap fè sa ki mal epi ki tounen vin jwenn Bondye, pase pou 99 moun k ap mache dwat ki pa bezwen tounen vin jwenn Bondye. Waw! Gade yon bèl pawòl lò. Sa vle di ou wè ou menm k ale, ki kite Bondye, lè w retounen, èske w wè kontantman Bondye anndan lavi w? Bondye kontan pou l fete pou ou. Bondye kontan pou l kapab anbrase w. Paske lè n ap gade pou n wè e kòman jenòm e pitit gason e ki te a ki te ki t al mande papa l. Papa a te gen 2 jèn gason. Pi piti a te mande papa l byen pou alò pou separe byen yo, pou bay byen pa l epi pi gran an pa t mande papa l byen. Men lòske gen yon separasyon k ap fèt, papa oblije bay pi piti a ki te mande byen pa l la, pa li, epi e pi gran an te rete nan kay la, la. Men, ti nèg la, l ale li, l al separe tout byen l yo, banboche avèk zanmi, paske e li te santi se pou l te pran dwa majorite l. Pa gen pwoblèm, l ale. Papa ba l byen pa l. Ebyen, kisa l fè? L al banboche. M pa konn nan ki kote l te rive. Li petèt li te ka rive nan dikotèk, li gen dwa rive nan baz jenn gason, kote k ap fimen, k ap fimen dwòg, epi k ap fè anpil vye bagay. Men, jenòm nan, lè l koumanse banboche, ti lajan ou wè l te pran kay papa a, yon lè l ap fini tande, ebyen l te vin fini. L ale. Pandan l ale, papa a, sa vle di sa, m santi papa a t ap bay tèt li anpil pwoblèm. Se sa k fè, lè w kay Bondye, w ale w kite Bondye, ou konn sa w fè? Ou fè kè Bondye atriste nan lavi w. Gade Bondye, gade yon bèl privilèj ou genyen epi kouman w ap jwi. Sa vle di, ou fè e prezans Bondye soti nan lavi w. Paske ou te lakay papa w t ap rejwi. Men sa m vin di w. Ou wè kòman tèm nan di? Ebyen, tande tèm sa byen, epi pou konprann ou menm ki ale, lè w retounen, kòman Bondye va fè bèl bagay pou ou. Tande sa m ap di w. Ou menm zanmi YouTube, ou menm zanmi Facebook, ou menm ki te ale kite papa w, epi w al banboche, gade kouman ou kite Bondye ap reflechi de ou. Tounen non! w a wè kontantman Bondye anndan lavi w. Menm kote a, ou se yon mouton pèdi, men Bondye ap chèche w. Yo voye nan tout kote, y ap preche levanjil pou w kapab retounen. Poukisa w konnen w kapab retounen? Paske Bondye voye chèche w. Bondye gen yon privilèj pou ou. M ta renmen w rejwi privilèj sa a. Ou menm ki toupatou nan tout peyi nèt k ap tande mesaj sa a. Kontantman Bondye vle Bondye vle fè nan lavi nan lavi w la, ou pa vle vin pran l? Antoulèka, Bondye voye pitit li yo preche w bòn nouvèl sa a sou YouTube, sou Facebook, nan radyo, pou w kapab retounen tande mesaj sa a, tounen vin jwenn papa w. Wa gen lavi k pap janm fini an. Ou konn sa m ap di w? Jèn gason sa a, li te rive anpil bagay, li te pase wont nan mitan pil moun. Moun etranje t ap manje byen lakay papa l. Tande sa m ap di w la byen wi. Etranje t ap manje byen lakay papa l. Men l te wè sa se yon, sa se yon wont pou li. Menm kote l al mande dyòb, se e nan plas kote kochon, se la yo te ba l ti dyòb. Yo ba l manje pote bay kochon an, li pa t ka manje paske yo pa t ba l dwa sa a. Gade yon bèl bagay. Lè w tounen kay papa w, menm kote jenòm nan reflechi, li wè l tounen, e pou l tounen kay papa l paske li wè sa se yon wont pou li. Ou konn sa l fè? Li reflechi, li tounen lakay papa l. Pandan l tounen lakay papa l, papa a resevwa l. Papa a touye bèf pou li. Li pran bag, li mete nan dwèt li. Li mete rad ki pi bèl la, l abiye l. Tande sa m ap di w la wi. Epi l fè fèt pou li. Li rele tout zanmi vin fete ak pitit ki te pèdi a. Ebyen, pi gran pitit gason an te fache anpil. Li t ap pale, li di, Tan syèk mwen la, papa. Bon, kounye la, e m pa t ale kite w, men moun ki te ale a, se li k retounen, epi se li w ap fè fèt. Papa di, Non, moun ki te ale, ki te pèdi a, lè l retounen, se kontantman, se fèt pou n fè pou li, paske li t ap pase anpil wont nan lari, men si l tounen, m pa ka refize l. Gade yon egzanp pou ou non. Parabòl sa a, se yon parabòl li ye vre, men li gen yon reyalite ladan l. Gras Bondye avèk ou. Se sa k fè, ou menm k ap tande m, ou menm k ap tande mesaj sa a, menm jan nan 100 mouton, 99 la te rete, epi youn te ale lwen. Pandan youn ale lwen, epi y ap chache l. Lè yo vin jwenn li, se kontantman, wi. Ou konn parabòl sa a se pou ou menm ki te chite. Ou menm ki ale lwen kite Bondye, w al banboche, w al nan pwostitiye, w al nan tout bagay ki pa bon. Jodi a m ap di w, ou wè mesaj sa a, se pou ou l ye. Pa kite l tonbe, ranmase l, epi pran l, mete l nan ou menm, konsa w a pataje l avèk tout lòt zanmi w yo, tout lòt ki t ap bwè, banboche ansanm avèk w a yo. Pataje mesaj sa a avè l. Epi retounen vin jwenn Bondye, wa wè kòman lavi w va chanje. Epi anpil fèt va fèt, tout zanj Bondye nan syèl la va chante pou ou, epi yo va, alelouya, fè fèt pou ou paske w retounen vin jwenn Bondye. Zanmi m, pa neglije avèk mesaj sa a. Abòne mesaj sa a, pataje l avèk zanmi w, konsa wa santi kòman Bondye va mache avèk ou. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye avè w, se te zanmi w, zanmi w, frè w, Mario k toujou ap ba w bèl pawòl pou w kapab vin jwenn Bondye, pou w pa rete, pou w pa pèdi, paske m tounen di w sa ankò, lanfè a pa t fèt pou ou, se pou Satan l te fèt. Si w wè w ale, w al fè zèv Satan, w ap boule nan dife menm jan ak Satan. Men si w retounen, Bondye nan syèl la pral fè fèt pou ou. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye avè w. Babay.